So Sandra, vrèman se vrèman yon trè bòn ide e m felisite w pou konpayi w lan ke w mete sou pye a. E jan mwen toujou di tout moun, les idées viennent comme ça. Les idées d'affaires sont partout, tout autour de nous, se nou pou sezi l e pou nou open mind, ouvè kè nou pou nou ka sezi li. Donk Sandra, si m konprann byen, ou se yon konpayi de distribisyon ke w ap distribiye pwodui Chao yo, ki se pwodui zanno yo. Men mentnan, mwen menm la, ou konnen jan w di la, m toujou Ayiti, mwen menm Ayiti, Ayiti se pa m. Donk pou evantyèlman gen yon pakèt artizan e lòt moun Ayiti ki gen pwodui, èske antrepriz ou a ap reprezante lòt moun tou ki ta vle ba w pwodui a pou w ka vann yo pou yo? Bien sûr, bien sûr, se rèv mwen sa, se pou mwen pwomote lòt pwodui, lòt pwodui ki soti, pwodui Ayiti, pwodui lokal, paske mwen pou la promotion de production nationale lan, bon, epi pozitivite, montre yon lòt vizaj de Ayiti, paske nou gen bon bagay lakay nou. Ah, definitely. Mwen di, si lè m bezwen òganik, se nan peyi m m ale m manje òganik. That's where it is. Lè m wè moun ap prale nan store isi ap pale de òganik. Donk, ou gen pur bagay yo, si mwen menm depi yon moun se bon bagay, m vle bon bagay. Ou gen yon bon pwodui Ayiti, ou vle m reprezante l, I'm on. Wow. Yeah, paske se sa m vle fè, se reprezante pwodui yo. Mwen se yon entrepreneur, men mwen vle focus mwen se pwodui lokal. Li pa fasil. Li pa fasil, pote pwodui sot Ayiti. Se sa m ta mande w, pou yon moun ki, kòm moun kankou ou se yon fi, beautiful woman still, because I bet I know it's a fact, ke nou vle admèt li ke biznis pi difisil pou fi ke pou gason. Exactement. Sitou nan kominote nou an, se yon reyalite ke li pa ka bay tèt nou manti. Li pi fasil pou fi jwenn pòt fèmen sou li ke gason. Nou klè sou sa. Se sa. Bon, anyway, nou pa pral fè la guerre des genres la pou le moman, men ou menm antanke fi, ou se yon fi, premyèman, dezyèmman, ou se yon imigran nan yon peyi, e twazyèmman, w ap deal avèk entènasyonal, packaging, shipping, and then, you know, ki sa w te face, e ki estrateji ou te itilize pou la jodi a la, ou kontinye malgre tou? Mwen, estrateji se pa janm sispann fight. Pa janm, premyèman se w ap mete moun pozitif sou kote w, pa pè kòmanse piti, paske jiska prezan mwen piti toujou, mwen nan nivo sa toujou, men mwen konnen mwen p ap e mwen p ap rete la, m ap kontinye. W ap wè, difikilte pou pote bagay soti an Ayiti pa fasil. Li pi fasil, kounye a m reyalize poukisa gen pèpè konsa an Ayiti, poukisa gen tout bagay sa yo an Ayiti, paske li pi fasil pou voye yon vye bwat Ayiti avèk chaje bagay ki pa bon ladan l, ke pou pote yon pwodui isit, paske menm konpayi ki pote yon pwodui an Ayiti pou ou pou yon pri, lè pou l pote l isit, se petèt menm 10 fwa la valè, pou ne pas exagérer. Donk, se pa fasil. Men la seule chose, c'est la volonté. Il faut avoir la volonté. Epi, pouse pou pi devan, paske depi ou fè premye pa a, Bondye ap fè rès la. Mwen menm, mwen kwè nan Bondye, mwen kwè ke l ap ede m avanse. Donk, m fè premye pa a, epi m surround mwen avèk moun ki pozitif tankou ou. Epi, pou pouse pou pi devan, li pa fasil ditou. Li pa fasil. E imigran, men eseye fè tout afè w legal tou. No, definitely. Tu vois, eseye fè tout afè legal. M konnen anpil, le plus souvent, Ayisyen toujou gen tandans pase sou kote. Pa pase sou kote, fè tout afè w legal. Mwen menm, mwen gen LLC mwen, tu vois. Donk, mwen konnen m ap peye taks, m ap fè tout sa pou m fè, epi pou n avanse. Pou n avanse. Sa se le conseil de Ah oui. Sandra. Legalite nan tout sa n ap fè enpòtan. E kòmsi, kòman yo di bagay la, clarity. Clarity. You know, nan tout sa w ap fè, li trè enpòtan. Now, Sandra, yon kesyon ki ase, you know, like, eventually, ou di ke se yon konpayi de distribisyon, se sa w vle, ou vle use product and everything. Ki jan ou pral bay atizan an, ou moun k ap pwodui a, ki Ayiti a, konfyans pou li remèt ou pwodui a pou fè? Paske gen yon pakèt moun, pi gwo pwoblèm yo konfwonte, se ke lè yo bay, sitou lè yo bay pwodui an konsinyasyon, moun yo di yo pa vann, pou yo touche se yon pwoblèm. Paske pa bliye, kòmsi, especially lè yon moun kòmanse small, mendèv la small, kòmsi capital investment nan small. Donk moun nan, l ap tann yon revni rapid. This is how it is. So, kijan kounye a ou menm ou ka esansyèlman mete yon konfyans pou di yo konsa ke, you know what, me, I'm gonna work out something with you, n ap fè l tèl jan, pou nou retwouve nou a mi-chemen, ke ou pa pèdi, ke mwen pa pèdi, men paske at the end of the day, le but de la chose, la finalité, se pou vann pwodui a e mete pwodui moun nan kote l sipoze ye a. E se le meilleur marché pou l'Haïtien en ce moment, paske gen anpil pwodiksyon lakay nou, menm lè moun yo pa konprann nan sans mwen di gen anpil pwodiksyon, gen anpil moun ki ka pwodui, nou gen teren, nou gen tè, nou gen sesi, nou gen sela. Si nou vle fè de bagay, nou ka fè l. Men mentnan, se pwosès pou voye l isit la, paske n ap ka vann li pli chè, n ap fè plis kòb. Wi. Donk, men kounye a la, pwosès sa, èske sa gon tan? Li gon petèt yon ti sakrifis ke w ap pran, but still, m ta renmen konnen ou menm ki jan ou ka konvenk moun yo pale ansanm avè w, fè yo konprann ke d'une certaine façon an sekirite ansanm avè w, paske at the end of the day, se pou yo w ap travay. Se pou yo m ap travay. Mwen menm, sa sèlman m ka di yo. Referans mwen, m gen referans. Chow, mwen reprezante Chow eksklizivman. Se mwen ki pote l Etazini. Donk, e mwen fè tout sa m kapab. Paske mwen pran pwodui an, se tankou se pa m li ye, se mwen ki te fè l Ayiti. Se konsa m ye. Lè m pran, depi w wè m di w wi, m pran bagay la nan men w la, wi m nan, ou mèt fèmen je w, ou mèt dòmi. Se yon moun mwen pran pwodui w, mwen di w, mwen fòk m teste pwodui an, m wè se yon bon pwodui, m di w m ap reprezante w. Depi m te fin di w m ap reprezante w la, m pral fè tout sa m kapab pou m voye pwodui an monte. E menm si pwodui sa pa ta ka, m wè m ta gen difikilte pou pwodui sa rive, menm si se mwen ki ta soti nan fon pa m, paske mwen te gentan fin ba w garanti an, m ap fè l. Mentnan, se pa yon bagay ki fasil, pwomote yon pwodui se pa yon bagay ki fasil, mwen still, mwen toujou nan kòmansman an. Men, fòk ou kapab gon, nou gon yon mutual Estrateji. Fò nou gon yon estrateji, se youn, men fò nou gon mutual understanding pou konnen tou, pou w ap wè tou, w ap ka swiv, paske kounye a social media, yon moun ka swiv ki efò w ap fè. Wi, everything. Èske tu konprann? E pa pou m ap di w, wi, ou konnen, wi, m fè efò, m ap pouse pwodui a, w ap wè l si m fè l, w ap santi l si m fè l. Èske w fè yon kontra kòmsi ekrit avèk moun yo dizan ke vwala, yon frame time, konbyen tan pou pwodui a vann? Paske moun yo, d'une certaine façon, bezwen sa. Ke des deux accords siyen, pafwa, pa sèlman pawòl nan bouch. Ou menm, tu es quelqu'un de foi, ou ka di and everything. Men sometimes, legally, pou pwoteje tèt ou, pou pwoteje antrepriz la, pou pwoteje even moun nan k ap ba w pwodui a, sometimes it's good to have something, you know. Sa se si. Donk, ou fè sa tou. Sa se si. Men.